Moun sa yo anba tè. Se anba tè m wè yo ye la. Mezanmi gen konsyans. Nou al fè yon netwayaj nan prizon an. Al mete moun sa yo deyò mezanmi. Chèche yon sant pou n mete moun sa yo pou yo pran kèk sewòm, pou yo pran kèk medikaman, pou yo ka reviv ankò. Kèlkeswa zak yo te fè yo gentan prije deja pou eta yo ye la, pou eta yo santi yo a. Mezanmi gen konsyans. Gen konsyans. Gen konsyans mezanmi, kit ou katolik, kit ou pwotestan. Ou pa ka wè moun sa pou kè w pa touche w, mezanmi. Si nou gen kè touche, si nou se yon moun k ap rele Bondye, mezanmi, ou fè aksyon de gras tout jan, mezanmi, mezanmi. Bondye renmen lè, Bondye renmen lè pitit li k ap mande charite, pitit li ki lan le bezwen pou ede pitit li. Ke n ap gaspiye lajan, n ap banboche, n ap goumen pou pouvwa. Sispann goumen pou pouvwa non mezanmi. Goumen pou nanm nou non mezanmi. Goumen pou plede lajan, tout goumen n ap goumen pou lajan sa yo. Nou pa pral ak lajan yo. Se pakèt dyegi yo ye. Kèlkeswa sa w gen, ou gen 30 machin, ou gen 40 machin, yon lòt pa gen yon motosiklèt pou l monte. Nou pa pral ak yon grenn non. Manyen gen konsyans mezanmi. Mezanmi, sitwayen, sitwayèn. Manyen fè yon bri lan radyo non mezanmi, manyen fè yon bri. Moun sot lan prizon an mezanmi, elve yo lan prizon an non mezanmi. Waw, yo pa gen souf ankò, e souf la, yon ti kal souf yo rete. Yo pa manje, gade lestomak yo pou nou wè non mezanmi, gen konsyans non mezanmi, gen konsyans non sè m avèk frè m yo. Frè m avèk sè m yo, gen konsyans non. Mwen voye vòz sa, mwen lage vòz sa, silvouplè, tanpri. Fè vòz sa mache. Yon moun ki fè vòz sa mache, radyo k tande l, gwo pekto pou l antre lan tèt gwo pekto, gwo sitwayen yo. Pou l antre lan tèt politisyen yo. Moun k ap fè politik tout jounen, k ap plede goumen pou pouvwa, yon sèl bagay yo pwòp, goumen pou pouvwa. Madanm yo Ozetazini, madanm yo lan peyi etranje. Y ap plede goumen pou pouvwa. Men nou manyen fè yon kout dèy non lan prizon yo tou mezanmi. Fè yon kout je. Nou manyen vire gade prizonye yo ki lan prizon an ki la, ki pa fè anyen. Nou menm k ap plede vòlò. Se nou ki ta merite al pran prizon, n ap plede ba vagabon zam pou tiye moun. Bann mechan dou. Mezanmi, men Bondye pral kondane nou. Arive yon lè. N ap peye sa chè. Pa gen anyen w fè w pa peye l chè. Men moun sa yo ki mete moun sa yo k ap soufri. Yon seri de jèn moun ki tounen granmoun nan mezanmi. Sa k fè nou pa t touye yo nou fini mezanmi? Poukisa nou pa t tiye yo nou fini? Nou pa t bezwen men kondane moun yo nan prizon konsa mezanmi. Nou mete yo, kè nou an prizonye twòp mezanmi, nou gen yon bout fè twòp lan kè nou. Se kè moun nou gen, nou pa gen kè dyab, se yon kè lanfè n genyen. An ki fè nou pa wè eta prizon Okay, moun yo ap mouri, nou pa wè ki eta moun sa yo ye la mezanmi. Gen konsyans non mezanmi, gen konsyans. Silvouplè tanpri,